sa non? Wi. M pa wè l non. Ou pa wè l? M chache tout kote m pa wè l. Ki wè l? Ou kwè li la? Monchè baz mwen, sa k pase anndan kay dam nan lòt bò a, m tèlman sezi. Yo, bagay sa, m pa di l pa ban m pwoblèm non men, m pa di l pa ban m pwoblèm baz men, si m t antre ak kòk mò anndan kay sa menn, li t ap sot pi gwo wonte pou mwen menm. Oh, bagay serye menn. An, ou mennen m yon kote 1, epi pou mwen menm m t ap pran malonèt, epi pou lòt patnè a, pou l t ap pran malonèt tou menn. Ah, mwen, pa bagay raz menn. Antoulèka, antoulèka, malgre fi a pa konnen nou vrèman, paske ou wè lè m antre a mwen di èske Rivaldo la? Misye di li pa konn si Rivaldo la. Mwen mande l ankò, èske madan Rivaldo la? Li di l pa konn si l nan chanm. Non men, èske w te konnen l t ap vini? M pa t konnen si l t ap vin nan kizin. E pa nou 3 k anndan an? M vle w admèt, se ou k mennen m, e pa ou k te, e ou k konn kay nèg la menm. E ou k konn kay misye, ou fè m ale. Epi ou konn sa k touye m nan, m ap pran pòz aksyonè, m ouvè pòt menn. A! Epi pou e malonèt m ta pral chache menn. Epi sa pa vle di n pa ka rantre nan kay la ankò non. M pa di sa menn. E file yo pa ka file fanm nan? An yo ou panse l fè n malonèt la? Ou panse pou blag li fè n malonèt la? A di. Ni mis, ni Rivaldo, ni madanm ni yo pap dakò pou nou vèye piti a. E moun nou menm s on de, s on dwa on devwa pou nou vèye l. Sa vle di, sa vle di la jan w pale a la si m byen konprann. N ap rive sou piti a ankò? Tonnè boule m. E pòt la pou yo pa ouvè. N ap tounen ankò. Men ou pa sonje si m t ap retire nan pye m avan yè lè m t ap al nan salon an? Wi. M pa wè l non. Ou pa wè l? M chache tout kote m pa wè l. Ki wè l? Ou kwè li la? Hein? Mwen di w m pa wè l, m gade tout anndan m pa wè l. Li nan anba kwafez la wi. M tèlman bese m pa ka bese ankò. Fatige. Ou ret la nan telefòn, telefòn, telefòn. Poukwa m tap gade cheri? Ah men sa m fè depi. On bagay m te gen pou m di w depi avan yè wi. Kisa yo? Ou pa wè lè w son nan ti jan chanje nan kay la? M pa swiv isi menm non. Te kwè avan yè pandan m anndan m ap dòmi. M te dwe ekip eskandal nan kwizin nan, on pakèt lodyans. Sa l tap fè konsa? Lè m sòti, pa m wè on ekip moun tèt djang djang, m tande zanmou. Gen youn ki konn vin la yon ti wouj. Men lajè tèt li, li konn vin la avè w. Mwen ke trè Ezayi. Ah, m pa konn non menm. Ezayi. Sa yo te vin fè la? Yo kite salon, yo kite sal a manje, se nan kwizin, ouvri frijidè, pran bwason, se bagay sesi, se bagay sa. Yo menm ki te nan kwizin. Yo menm avèk, yo menm avèk kouzen konnen. Ou pap vin lakay non, wap tcheke m lakay oubyen wap ban m yon bri? E chak jou m al lakay ou, chak jou mwen, m ap annik rele w nan telefòn, m ap annik rele w nan telefòn, epi m ap kwaze avè w. Epi nou rele pull up ankò. Ou pa bezwen pale. Ou wè la, nan kounya, n ap tcheke Rivaldo kounya. Lè n fin tcheke Rivaldo, n ap wè si madanm nan poko di l anyen. N ap tcheke l pi vit ke posib. Fanm yo fò n jere sa yo tou. Ey! M manke byen di w sa. Ah papa! M gen non fanm wi papa. Ou gen non fanm? An men ki lè w ap fè m wè l la menm? Anvan m ale, sa w konn manzè di? Manzè di m fò m gen machin. Kareman wi mèt la, fanm nan di m fò m gen machin. Epi m mande pou moun dap. Monchè, m ap di w sa gason m, m ap tcheke fanm nan avè w. Ey! M ap di fanm nan e chèf ou ye. M ap di fanm nan e chèf ou ye, w ap moutre l zam. Lè yo, ou zanmi chèf, se chèf ou ye tou m ap gen zam. Chèf dè chèf! Ey! Zanmi chèf se chèf. Ou pa dakò? M ap moutre l m gen zam, n ap ba l yon prestans. Ou pa dakò? Enben gen, met bon la. Met bon la. Ou fin pale wi. M lage wi. M konte sou ou wi. M ap ale. Sa bebe, fanm sa rele zòrèy li konnen. M te pale ansanm avè l, m te di l m ap di w sa. Li te di m non m pa bezwen di sa. Kòm m konnen moun yo e zanmi w, e ou menm ki nan konkonbrèt avè yo, ou k te vin la. Dayè li zòrèy fèk vin la, li pa ta ka nan, li pa ta ka nan mini moun nan. E ou ki zanmi moun yo, w ap pale avèk moun yo. Alright. Zòrèy! Kouzen! Fè mwen kouzen. Wè, m bezwen ijan wi kouzen. Pase madanm mwen sot pale avè m bagay la, sa fè m mal anpil. Kisa? Li esplike m yon bagay la, li di m konsa yo te mennen 2 patnè nan kay la isi a. Se pa mwen ki mennen yo la. Kòman ou mennen yo la? Yo vini la, yo te konn kay la, yo vin la. E sa k fè m mal la ankò, yo kite salon an la, sal a manje a la. Tande kouzen, mwen ouvè pòt la pou yo, mwen bo, m annik fè nan kizin nan, yo fè nan kizin nan dèyè m. Gon nwa menm li menm, l annik vini li ouvè frijidè l. Annik pis sou moun, epi lè m vini m ap pale ansanm avè l, li kale je l sou mwen kòmsi se li k lokal. Imedyatman lè yo te rive la, fè yo chita la, pa kite antre nan kizin al manje bagay yo. E pa mwen menm. Kòman pa ou menm? E pa fòt li. Non, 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 non. E pa fòt li. Non, ban m pale ak kouzen. Non, non, cheri, non. E pa fòt li. Sa vle di se ou menm ki fè zanmi avèk moun mal edike w yo, se yo k koz Lawson pou ryen. Paske kouzen pou ryen. Depi premye jou kouzen te vin nan kay la, m pale l. Di l pa nan fè zanmi ki vin la, vin pwomenen nan kay la la konsa. Moun yo vini sou pretann ke yo vin wè w. Ok, yo vin. Kòm yo konnen kouzen fèk vini, kouzen bagay, yo tou ap fè dezòd sou pretèks ke yo konnen w pa la epi menm menm sa pa la. M pa konsa nan mwen ankò non kouzen. E pa mwen menm kouzen. Se pa li menm. Paske kounye a se ou k pou konnen pou pale zanmi w yo. M ap chache wè nèg yo. M ap chache wè nèg yo pou m M ta swete yo pa bon sitou pou sa k gen cheve djangdjang anlè. Lòt la melanje kalbas li yo. M vini m ap pale ansanm avè yo. Menm kote a m ap pale avè yo. Y ap gade m mal. M pa renmen sa menm non. M pa renmen sa. Èske w ka di m sèlman kouzen? Renmen sa m ap di w. Renmen sa m di w piga fè sa ankò. Lè yo vini yo mete w chita la. Si m pa la. Yo ka pale avè w, apre sa yo fè ale. Depi mari m pa la, mwen menm m anndan m ap dòmi, on moun vini, m pa t gen randevou, mari m pa t di w l ap gen moun vin kote l, pa ouvè pòt. Di moun yo pa gen granmoun la, jis pa ouvè pòt, oke. M mande w ouvè tèt ou byen pou w tande sa m di w la. Mwen mwen tande sa m pral di w. Wi ti pitit, nou rele w la w konn poukisa nou rele w? Non. Nou pa rekonèt ou non. Richard. Yeah. Nou pa rekonèt ti pitit la non. Gade ti sa, al met linèt nan tou de je l wi. Alèz. Mezanmi. Epi w alèz, ou kanpe nan mitan la kòmsi ou te gentan rekonèt nou, kòmsi w rekonèt nou. Li pa pè moun. Timoun eklere konsa. Timoun eklere konsa. Bon, antouka pale l de machandiz la men. Paske m gentan konnen nan Sendomeng bagay yo e konsa yo ye. Ti pitit, se nou toulède nèg sa se chèf nou ye. Ou konprann sa m di w, nou toulède se chèf. Chèf dè chèf. Ou konprann? Tankou l depi w zanmi nou la, zanmi chèf, se chèf. E chèf ou ye tou. Alò, nou gon dyaspora la, misye fèk antre nan peyi a. Misye tou nèf, bon ti bagay. Men misye rele Zòrèy. Misye gon bon ti zòrèy. E w ap renmen zòrèy la tou. Ou konprann sa m di w? Kounya la sa k rive? Misye bezwen yon moun, n ap lage yon moun nan men l. N ap tou lage yon moun nan men w tou. Ou konprann sa m di w la? Èske w dakò? Wi, m dakò, men èske moun nan li fre, li santi bon, èske l byen kanpe, tout sa yo ladan. Ah ok, m konprann sa w di a. Pa ba w manti, si m di w se yon dyaspora, se yon nèg total li ye. Men bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ou wè sa m di w? E chèf nou ye vre cheri. Gade non, pa kite n montre w non. Ou vle wè, ou vle wè si e chèf nou ye? Ha! Mwen pa wè badj nan kou n e chèf nou ye. Ah, gran chèf nou ye. Ah, e sa m di w la. Nou se chèf. Ale di wè si m ta rale zam mwen m montre w la. Ah, e chèf dè chèf. Ou konprann? Sa e zam nou. Sa e zam chèf. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ba nou randevou nou kòmsi pou n ta konnen èske n ap fè w kontra a misye. N a di n kote n ap jwenn ou. Epi n ap vin a misye pou ou pou w ka pale a misye. Pou n lage misye nan men. Ou mèt rilaks, m wè w timid, ou mèt rilaks wi. Ou pa pè non. Non, m pa timid. E la n ap toujou, lè apremidi e la m toujou vin chita, m poze m, lè m pa fè anyen. Sa di, n ap kapab jwenn ou la pou nou mennen misye kote w. Wi. Pou w kapab wè l. Wi. Èske w ap renmen a misye? M pa ka fin di w. Non, w ap renmen misye, w ap renmen misye. Kwè m si w vle w ap renmen misye, misye ap renmen w tou. Ou konprann sa m di w? E nou k ap lage w nan men misye, e nou k ap lage misye nan men w tou. Ou konprann sa m di w la? M konprann. Enben, pa gen pwoblèm, e jan w wè m di w la, sa ki enpòtan, N ap pran randevou avè w la, epi n ap rankontre kanmenm. Dakò. Enben, dakò. Enben, ok, marenn. M te kontan. Mwen menm tou. Enben, ok. Ou mèt ale. Ok. Nou pral lage sa nan men Ti Loulou.